Bonswa tout moun, se avoka Orlandy Joseph Adolphe e bon dimanch. Semèn sa m pa t gen anpil tan pou m vin sou TikTok pou m pale avèk nou, men gen plizyè bagay ki pase semèn ki sot pase a ke m vle fè nou konnen. Premye bagay la se pou moun ki rete Florida. Sonje ane pase gouvènman Florida te pase yon dwa, yon bill 1718, epi bill sa li te fè anpil moun pè. Bill 1718 la te fè li yon krim si ke yon moun Florida oswa nan kenenpòt lòt eta kondi o transfere yon moun ki san papye nan andedan eta Florida. Sa vle di pou egzanp, si ke ou rete Georgia epi ou gen fanmi ou ke ou vle vizite Florid, men lè w ap vin vizite fanmi w lan, ou gen yon moun nan machin ou ki san dosye, epi moun sa ou vini nan nouvo eta Florida, ou menm ki sitwayen ou kat rezidans lan, sa t ap yon krim pou yo ka arete w, yon krim de felony li te ye. So, e pa yon ti krim piti. So, anpil moun te pè paske yo pa te vle kondi moun san papye al nan doktè, al legliz, al vizite fanmi. So, bill sa, 1718 lan, li te al devan federal court, epi le 22 mas ki sot pase a, jij federal la di bill sa, li pa constitutional. Sa vle di ke bill la, li pa dakò avèk konstitisyon nou. So, li unconstitutional. So, sa vle di tout moun Florida, ou mèt transfere moun san dokiman, ou mèt transfere yo andedan Florida san pwoblèm, san pwoblèm. So, pa enkyete w si ke ou gen yon manman, yon papa, frè, sè, kouzen, kenenpòt moun nan ki nan machin ou, w ap transfere l, li mèt li pa gen papye, ou menm p ap gen anyen rive w kounye a. So, transfere moun ou kè poze. Sa se yon viktwa pou nou tout nan kominote imigran. So, m te vle fè nou konnen, paske ankò anpil moun te pè bill sa lè l te fèk tonbe a. Ankò yon fwa, se avoka Orlandy Joseph. Si ke nou gen kenenpòt kesyon de imigrasyon oswa aksidan, rele biwo a, fè nou konnen pou ke nou ka ede w. Gen lòt bagay ki te tonbe wi, m ap vin di nou talè. Ciao.